Kreyòl, e Meli Melo Show. Ou se yon moun ki pa janm prèske pèdi youn nan edisyon Madan Gougous yo. Sa sa vle di pou ou, Madan Gougous? Madan Gougous vle di anpil pou mwen. Paske se yon event mwen tèlman, tèlman renmen. Anfen, I love it. Ok, men efektivman, lè w vini, èske w vini pou yon djaz, oubyen w vini pou tout djaz yo, oubyen w gon djaz ki nan kè w? Tou de, tou de, paske gen moman m konn vini pou favorite djaz mwen, men m prèske la tout tan paske m renmen tout djaz yo. M kapab di w, se pa yon fan Madan Gougous sèlman w ye, m pa konn kisa m te kapab di w, paske nan tout prèske videyo Madan Gougous lè m gade online, ou pa janm pa parèt. E se Madan Gougous se youn nan pli bèl moun ki genyen tou nan Madan Gougous. Pou ou, sa sa vle di pou ou? That means a lot to me. Paske m toujou renmen pou m devan, pou m ka wè event nan pi byen. Lè w devan ou wè plis action, ou wè atis yo devan, and tankou jan w sot di an, m santi m se yon member of Madan Gougous. I become like a VIP member. Ya, sa vle di apa de mizik, spò a, apre sa, kisa w renmen ankò? E si ta gen yon bagay pou ta ajoute pou ou nan Madan Gougous, kisa l t ap ye? Bon, m pa vrèman wè Madan Gougous miss anyen non, paske m wè everything nice. Yo gen manje an si w grangou, men kounye a yo gen yon bar, Douce, Douce bar la si w bezwen bwè. Yo gen food truck, regular machann ap vann manje, so m pa wè l manke anyen. Apre sa ou gen djaz yo ou ka enjoy, gen soccer an, an nou pa bliye soccer an. Bèl soccer an, bèl match ki toujou jwe chak dimanch, so Patrick konn sa l ap fè, you know. Bon, gwo konpayi ki pral ouvri pou kominote a, se Cash and Gift Ticket, kote yon moun kapab achte tikè online pou ale nan bal. E m kapab di inogirasyon ap fèt nan gwo bal ke n ap fè le 17 me, ki se Klass e Bedjine, e se Touche m Dous. E n ap tann ou, n ap tann ou wi la. Kisa w ta di pou konpayi sa? Sa w ta di moun yo? Oh, definitely. Depi w tande se kiyès ankò? Beijing? Beijing avèk Klass k ap jwe. Beijing Klass, that's it. 17, Kòmanse sa. 17 me, pa bliye tout moun achte tikè w sou Cash and Gift Ticket. Buy your ticket.